Oh, kiyès sa? Oh, kòman kiyès sa? Y ap frape pòt ou dat sa ou pa t janm ka ouvri. Kòman kiyès? Oh, sa k ap pase la? Kote nou pral la? Talè, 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 talè. Ou bezwen konn ki kote nou prale? Wi, sa k pase, freo? Ki mòd istwa sa? Ok, ban m pale ansanm avè w pito, paske li menm m pa panse l gen anyen l pral di w. Tou senpleman ou te chanje kay, m pa bezwen konn poukisa w te chanje kay. Men kiyès ou? Mwen menm, non pa m se Duval Clarentia Brigitte 100% sikre fanm ayisyèn natif natal. Cheri, se sa m fè nan zòn nan wi. Ey, masisi, ban m di w se pawòl. Poze w, relax ou. La ka mwen ye la. Mon Dieu! Kote mari w, cheri? Sa pou w fè? Mari w gen kondisip ou an? Bebe, tande cheri. M te gentan gen misyon pa m deja. Se misyon pa m nan m ap ranpli ki se mennen jenòm nan lakay frè l. Kisa? Ki misyon? Ki misyon w pale m nan masisi? Ey, masisi, kanpe sou de zòtèy ou tande. Gadon langyèt. Cheri, w ap ban m. Kote w wè langyèt la? Anba m ou pa wè l anba m paske m ou pa genyen. Apa w ap manke m dega a? Antouka, ban m pale ansanm avèk mari w paske m bezwen mete mesye an anndan pou m ale. Sa k pase freo? Talè, talè. Wi, madam, ou wè jan m ye la m pa nan mache kwabosal. E lakay mwen w ye. Lakay mwen, m mete respè. Dakò? Fè m lage l. Cheri, ban. Sa k pase, Sondjin? Sa k gen la freo? Madam! Mesye, m pa konnen sa w ye. Ah non, la pa fè m desann kilòt mwen dam sou ou non cheri. W ap desann li krèk w ap parèt, krèk long w ap parèt, relax ou. Sa k pase freo? Jan w ap pale a kòmsi e fim m ap fè ansanm avè w cheri. Ki fim li ye la? Mwen m se sèl moun ki pa janm nan sinema non bebe. E n ap fè fim wi cheri, si w vle fè. E pa lakay mwen, mwen menm ki pa janm ti aboul ti dianm se si ke fanm ayisyen nan sala, m pa janm nan jwèt ansanm avèk moun non cheri. Gade yon istwa mesye. Antoulèka, ban m di w bèl ti gason, m te gentan pale ansanm avè w. Se swa w te ban m kòb la, osinon ban m kraze a. E definitivman, ou ap vini lakay frè w la. Èske se pa vre? Ey, nan tèt kay mwen an, talè, talè, ey, kanpe w. Depi talè m ap di w kanpe w, kanpe w. Sa k pase? Bon, ou konnen nou te kite kay lòt bò a, m fè tout vi m nan lari ap chache konn kote nou rete, m pa janm jwenn. M kwaze ansanm avèk mesye a, mesye a di m. Pa mesye! Men di mesye! Men sa w ye? Cheri, kisa m te gentan di w li ye? M te gentan pale ansanm avè w. Eskize m Limena, eskize m Limena. Egzakteman. M pale ansanm avèk li, li di l ap mennen m la. Kounye a li mennen m la pou m ka vin wè avèk li. Mennen l la. Sa vle di w pa te ka vin la pou kò w? Si nou te vle m konnen lè nou t ap soti a nou t ap di m sa. Men Oh Jezi papa. Bebe banm di w yon bagay cheri. Banm di w yon ti bagay banm fini ansanm avèk sijè sa. Madam desann zèl ou. Bebe. Desann zèl ou. Li gentan di w li se frè. E w wè l se frè. M konnen se frè w men kiyès ou? Mwen menm, m son limena cheri. M son fi menm jan ansanm avèk tout fi. An fransè, je suis une femme comme toutes les femmes chérie. Fè l antre mwen menm pou m ka ale pou m ranpli misyon pa m nan. Bebe m pa. Ki misyon li la? Oh Jezi papa, w ap fè. W ap fè matris mwen tonbe wi cheri, m di w bay mesye antre w pa vle bay mesye antre, kounye a si matris mwen tonbe, e men m genyen kòm dezyèm pitit fi wi cheri, kounye a w fè m fè tout diskisyon sa yo. Kounye a dezyèm pitit, dezyèm pitit manman w, pou nan eta sa w ye la, lajan pèdi. Sondji, antouka si w bezwen pale avèk mari m, w ap pale avèk mari m pou kò w. Wi, l bezwen pale ansanm avèk mwen. Men ou menm w ap rete deyò, anndan kay mwen w p ap antre. M te bezwen antre nan vye kay nou an tou. Vye kay? On kay tenten. La. On vye kay tenten. Sondji antre non, w ap plimen avè m oubyen w ap ban m kòb la? Ey pale cho! Bon, sa misye a gen la? Nan sa w tonbe la kounya? Kyèt! M pa misye Sondji. Enben eskize m Limena, n a pale, n a gentan pale, n a gentan pale. Antouka, mèsi anpil wi mesye. Oh oh! Ou tande sa yo di w la, antre. Antouka mèsi, n a gentan pale. Mennen l, mennen l nèt. Bouda m anba! Oh, freo. Chita non. Ok, mèsi sista. Bon, Sondji, ou pa konn wè m, ou pa konn wè m anba mache, ou pa konn wè m mache kò sal, ou pa tou vin mennen yon masisi konsa pou vin detrese bò tèt mwen. Kisa m fè w? Hein? Lakay mwen la pou moun ap vin derespekte m. Oh, Sondji k mennen yon masisi k vin la, masisi sa detrese tout bò tèt mwen. Ou serye Sondji? Kote misye ye? Kote ou vin ak masisi sa menm? Sista, ban m pale avè w. Ekskize m. Si toutfwa yo mennen masisi a la, se pa fòt mwen. M kapab di se fòt freo, paske lè freo te ret nan kay lòt bò a, m te okouran, men l soti m pa konnen, se nan mande nan mande, m kwaze ansanm avèk limena a, epi. Bon, w t ap pale! Baby e frè w li ye. Moun pa bezwen met nan bagay sa yo. Nan bagay fanmi moun pa mete ladan yo. Men kòman m ta fè pale avè l? M pa gen telefòn. M pa gen telefòn. Freo, ban m di w yon bagay. Oh Bondye. Chanje kay la ke m pa di w la, se pa kòmsi se yon espre ke m fè. Ou ka eseye konprann. Gen bagay ke m ap jere. Ou wè sa m ap di w lan? E sesi ke al chèche w, e pa kòmsi se yon moun m ap jwenn kòmsi ki fasil. Ou pa chita. Ou ka eseye konprann sa? M jis kòmsi demenaje, but m pa gentan di w, se pa vle di kòmsi se yon fòt ke m se espre ke m fè. Right? Men freo banm di w, pou m ta chita, fò m ta gon kote m stab. Imajine w, tout sa nou genyen se ou menm k ap jwi yo, mwen m pa jwi anyen, kòman w t ap fè konn kote m ye? Se nan lari yo lage m, se nan lari a pou m kapab di pou m jwi lavi m. M konprann freo, antouka men si w sa pase you're welcome bro, right? M panse ke ou vini la men m kontan ke ou jwenn kay la. Ay mwen vrèman deranje. Ou tande sa m di w la? Nan kwizin nan m pral pran yon bagay m bwè. So, pote yon bagay pou mwen tou wi. An pasan di mwen sa k pase, kòman dewoule menm? Tout bagay anfòm? Enben, jan w te kite m nan, e konsa m ye. M konprann sa w di. Bon, freo, kòman w santi w? Èske w santi w alèz lè w gade kijan m ap viv epi ou menm pou w ap viv byen konsa menm? Di m non, kòman w santi w? Freo, ban m di w yon bagay. M panse si toutfwa ke m ap viv jan m ap viv la, èske lè w tcheke m ou pa jwenn yon bagay nan men m? Men, pa bliye pa sa ki esansyèl. Imajine w tout sa m kapab di manman m, papa nou mouri kite, se ou menm ki benefisye tout bagay sa yo, mwen m pa gen anyen nan men m. Tout tan m pa vin kote w pou lage yon pay monnen nan men m ki p ap itil mwen anyen. Se sa sèlman w la pou fè menn. Imajine w gade bèl kay ou. Detanzantan, w ap chanje machin, achte kay, vire tounen pandansetan mwen menm, m toujou nan lari a ap mande moun. Ou santi w alèz? Lè yon moun di konsa, gade kòman ti frè l la tou sal e li menm pou l fre konsa. M gen enpresyon w eseye kache anpil moun si m se ti frè w. Antouka, epi tou, m vin la menm yon ti dlo pa pase ban m kot granmoun. Bon, ou pa t vini pou te rete, se mwen ki te rele w pou te koze. Ah, men lakay m, epi m pa wè se mizè m ap pase. Depi w vin la, se de fisi ou bezwen vin fè m fè, ou menm fi sa. Ann ale. Men mwen menm gon bagay m pral. E yo ban m kòb Uber a. Ann ale fi. Oh. Gade yon fi mesye. Mesye m gen menaj pral byen pase. Hello. Jojo di l gen kòb. M pa ko konnen non sè m, m konnen lajan renmen. M pa kache w freo. M panse si toutfwa ke m fè yon bagay la e pa kòmsi se fè m fè m pa vle w konnen. M esplike w deja. M panse ke w ka konprann. E se aprè madanm mwen pale ansanm avè m, li di konsa ke l wè pa kòmsi ke pale ansanm avè w. M di l m ap fè yon fason ke pou m chèche wè w kanmenm. Freo, kòman w panse m pral konprann ou? Ou panse m ap janm konprann ou? Nan kondisyon m ap viv la, ou panse m ap janm konprann ou? Men bro, ban m di w yon bagay. Manman m mouri kite nou, pa vre? Nou se frè. Si toutfwa ke m ansanm avè w, ou se frè m, ou se san m. M pa ka kòmsi ke imilye w vrèman. Ou konprann? Men m vle w mete w nan plas pou w konprann mwen. Chak moun ka gon enkonvenyan bro. Ou ka konprann sa menn. So ou pase tcheke m lè m wè kòmsi ke pou ta relax ansanm avè m m panse ke se fache w vin fache sou mwen menm. Non, ban m di w. M pa like li, konn sa? Ban m di w frè m. Kèlkeswa fason li ye, ou gentan konn kòman sitiyasyon ye, kòman peyi a ye. M panse si toutfwa se gran frè m w ap viv konsa. M ta sipoze ap viv menm jan ansanm avèk, bon, wè menm si m pa viv menm jan ansanm avèk, m ta sipoze nan yon pozisyon, e lè moun mande m, m kapab di nan ki fanmi m soti pou m ta fyè, pou m ta di se gran frè mwen ye. Bro, m pap janm ka mete w la, paske m gentan gon vi m ap jere menn. Ou konprann? M pap janm ka mete w la. Lè w bezwen yon bagay ou tcheke m ba ou l. Kisa w vle m fè ankò? E se si w pran yon masisi ou vin avè l la vin derespekte madanm mwen, e se si ke ou pa konn kote ke m rete, masisi a k vin mennen w la. E fè gran deran yo, ou se nòmal pandan se fèk vin sou katye. Men w pa panse se yon byen l fè pou mwen tou? Ah. Bon, an pasan freo, so m pa vin la pou m fè tout pil literati sa yo. M kapab di w menn, se dlo ak sal nan menm men m pase kote w la baz, pou w lage yon bagay nan menm. Men se sa m te fè w konprann. Bon, jiska prezan sa yo menm ki di l, e pa mwen menm. Sa w bezwen pou m fè w frè? Tire tèt mwen? Bon, bon kesyon an. Mwen pa gen pwoblèm. Talè m ap rele w. Kòm ou te pran bra tout fi a men nou. Talè, talè, talè. Non, Sègo, ou mèt pran l. E mwen k ba ou l, ou mèt pran l. Talè, m si ou bwat rive vòlè on blan l ye. E pa vre? A vre di. Talè, monchè. Ou ta tou pou yo koupe pou kite vòlè. A, monchè, m pa t ap bon di. Talè, ban m di w on bagay. M pa t ap bon di kleren. Tande m, konbyen kòb ou vann? Sa k pase w anlè konsa? Bon, ou vòlè, m ap pale avè w, w ap vin fè an gran. Talè, ban m di w, konbyen kòb ou vann wifi a? Eh! Poko. Gen yon diferans ant vòlè e siviv. M ap siviv. Sa vle di la, tout sa m gen anndan ou mèt antre. Ou pran kòb, ou pran telefòn, atò menm yon vye televizyon m te gen dèyè a ki tou kraze, ou pran. Bon, li pa bon. Li pa bon. Ebyen, sa k pase menm? Kay la w rete pou w leve ansanm avèk machin yo k nan lakou a? A, an pale de sa, pa gen manje? Sègo, talè. M gen yon bagay ki pi enpòtan m bezwen pale ansanm avè w. Malgre w ap fè m kou, se patnè m ou ye fò n pale. Oh, depi nan Galile. M toujou jwenn bon konsèy nan men w. Monchè, ou sonje lè mwen menm ansanm avè w nou te sòti an? Ou wè baryè blan, kote ki gen de bèl medam yo. Manman demwazèl la. Ah monchè, m ap pale avè w ou pa ka tande m. Ou konn manman demwazèl yo. Bèl moun. Ah oh bèl, oh. Ti bouda l mwa! Ok. Monchè m gon defi ki parèt anfas mwen la. Sa ye la ou pa ka kwoke l? Se gwo, tande m menm, sa w konn nan kwoke? Mwen mèt di m. Pa mawozo ye. Ok, tande m. M gon defi ki parèt anfas mwen la kounya. Ou pa gen bann? Se gwo monchè. Enben ki pwoblèm ou? Yo yo ou pa leve? Wi, pa konn se nèg andeyò m ye, si m pa t gen bann, gen bann m t ap chèche vye fèy, vye rasin pou m te met bann sou mwen. Sa m bezwen pale ansanm avè w la, m swete w poze w epi pou w tande sa m pral di w lan. M poze jiskaprezan. Ok, de medam sa yo. M vin rive nan yon moman kote m vin gen toulède anfas mwen. Se pa manman non. Sa vle, yo pa vle w kwoke manman yo? Ah, sèl gwo. Tande m. Bon, bon, ok, pa, ban m kite w pale. Tande m. E pa pale ou bezwen pale? Talè, ou wè pi piti a, m kapab di w nan panse pa m, nan panse pa l tou, li deja mennaj mwen. Men, etandone ke lè m rive lakay li an, m wè li gen yon lòt gran sè l. Sègo, gran sè sa tèlman saj, li tèlman se yon moun ki konpreyansif. Ou wè pou mwen menm, manzè se pi meyè fanm ki te ka gen sou latè beni. Sa k vin parèt anfas mwen la kounye a la, se m te gentan fè lòt la yon apwòch. Li vin difisil kounye a pou m mete m bò kot lòt demwazèl la pou m akokiye kò m jis m fè sa m bezwen fè a. Woo, sa, si w, m gentan konnen manman an bèl. E sa w di m ki janti a, Sa vle di, ou regrèt ke se pa li w te rankontre avan. Lè w te pase jènjan wi. Oh oh! Ok, men sa k pase la kounye a. Ou wè lòt demwazèl la m te konn pale ansanm avè l la, li gentan pa nan pwojè m ankò. Lòt bèl ti seksi an, sa k saj anpil lan, se manzè m bezwen kounye a. E fò m gen manzè kòm madanm mwen, fò m gen manzè kòm reprezantan. Sa vle di tout fason, nenpòt jan sa ye, fò m genyen l. Nan ka sa la, pye w mare w. Ah, se bon. Ou di m ou te gentan pale a lòt la. Kounye a se sa ou an dezyèm lan, se li w renmen. Frè m, ban m di w yon bagay, pa gen kesyon de pye mare. M pa t gentan ansent fanm, m pa gentan al nan relasyon avèk fanm. Sa vle di la m gen pye m lib pou m fè sa m vle. M kapab pran nenpòt moun m vle. Kòm manman deja rete manman mwen, m pa gen je sou li. Men demwazèl la ke m renmen an, fò m avè l. De tout fason, fòk nou ansanm. Kounye a w vle m ba w yon konsèy? Patnè mwen ye, si m pa t bezwen, si m pa t bezwen konsèy nan men w, ou panse m t ap pale avè w? Sègo w toujou sou lajan nan men. Wè, wè, depi m maten m nan lari m ap swe, wè. Ok. An, a Sègo, ann pase trè sou sa. Ou mèt pran kòb ou te gentan vann wifi m nan, m pa gen pwoblèm. Ou mèt vann li m p ap mande w li ankò. Jis ban m yon konsèy pou m konn kòman pou m parèt sou de medam sa yo. Paske fò m genyen yo. Ou vle m ba w yon konsèy? E patnè m ou ye Sègo menm. Ou konnen m pa ka voye w pou al nan fè sa k pa bon. Pase depi lontan yon nèg serye w ye. Donk e pa mwen k pral lage w nan sa k pa bon. Voye m anlè, voye m anlè, voye m anlè. Ou vle m ba w yon konsèy? Ah, voye m anlè Sègo. Bon, wè la, bay yo farin farin nan men m. Voye m anlè. Ou vle m ba w yon konsèy? Ebyen monchè, ah, ban mwen ti kòb. Sègo, ou wè zafè bay la. E bay renmen lajan sa k fè w vòlè konsa a. M di w, ah! Sègo, ou wè la, ou kòmanse egzajere. Ou wè. Bon, m gad si bon, yo byen ka ban m yon 10 dola. Ou wè poutèt sa menm nan chanm mwen m pa dakò antre. Sègo, ou mèt pale, m ap pale. M ala konsèy mwen. Ou mèt, bon wè, si se pou sa pou m ba ou, ou mèt ala konsèy w. Paske m konnen w ap tounen kanmenm. Lè w grangou e vis ou ye. Ann bale. Se pou w di m ke dlo a sal nan men w, pa vre? Gade w pase dlo a sal nan men w, tcheke m. Se la m vle fè w konprann. Ou pa gen de. Oh mèsi cheri. Ou pa gen pou kòmsi pou. M pa bwè alkòl non la madanm. Sa k pase fò w pa bwè alkòl? Non ou konn nèg ki fimen pa bwè alkòl. Oh. Antouka. Ou pa pran anyen? Non m pa pran anyen. Sèlman m te pase kot freo, freo te lage yon bagay nan men m. Kounye la bon bagay nan men. E si w vin sou mwen ou fache ou moute w. M oblije fache. M oblije fache. Menm lè m bezwen, m pa ka parèt sou tout jounen avèk yon souri sou lèv mwen pandansetan ke m pa alèz. Fò m demontre w ke m pa alèz. Antouka, pa gen pwoblèm. Sa k pase? Kisa w vle m fè pou w la? Ou gentan konn sa ou ka fè pou mwen deja. Kòm ou di dlo a sal nan men w. Sa vle di lòske l sal, ou pa ka bwè l, pa vre? Dlo a sal nan men w. M panse l ap pwòp kounye a, pa vre? Avan m te konn ba w youn, pa vre? Men w gen twa. Sa vle di w kòmsi w fimen. Men fò w ta eseye jere sa tou wi freo. Ou fimen. E pa ka tout ti kòb baby ap ba ou pou ap fimen, fimen ladan l. Pa bliye kòmsi ke mwen menm kote m genyen, pa bliye kòmsi la l ap toujou donnen. L ap fini yon lè. Ok? Sispann, sispann pale non. Dèyè l nan menm nan e pou mwen li ye m fè sa m vle avè l. Ah bon. A konnen gon sous la. Ale. Ale la madanm. M espere sa k te pase a pa refèt ankò. Pa gen pwoblèm non, paske m konn kay la, l p ap pase. Epi next time gade bro. Wè masisi sa w gen ou te vin derespekte madanm avè l la, di pa kite m kwaze l tande. Respektan menm. Cheri ou pa bezwen fatige baby, m ap jere. Non, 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 m vrèman fatige avèk bagay sa. Ay non. Baby please, cheri, cheri. Silteplè baby, ok? Stop, ok? Oh. Padon cheri, bon m ap jere sa. Ok baby, m panse ke se ou pran. Ok man. Sègo e Ou mande m yon konsèy, kite m ba w konsèy la. Pale non. Koke tout. Koke manman, koke de sè, koke tout. Sègo, ou anraje monchè. Ah manman raya pa konsèy, ou pa gen chwa. Sègo, ban m di w, ou konn lè w ap fè yon bagay konsa, se lè yo pa vini pou regle anyen. Men depi w vini pou fè yon bagay serye, ou pa ka nan rive nan sitiyasyon sa Sègo, ou pran ni manman, tou lè de sè yo, e lè w bezwen marye kounye a. Èske w panse paran sa pral kanpe ansanm avè w? Sègo. Wa marye a sa k pi dous la. Ok, tande m. Si e manman k pi dous, wa marye a manman. Kòm ou pa t gen travay pou fè, kounye a m pral ba w travay pou fè. W ap touche e w ap byen touche. Poko, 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 poko. An palan de travay, m pa leve nan kabann bonè. Fò m ay kouche ta, e m pa ka fè fòs. Ebyen ban m di w, mwen menm ou. Fò w pridan a travay wa. Ok, kounye a fò, ok, mete w alèz kounye a. Mwen menm ki reyalize tout bagay sa yo jounen jodi a, m leve bonè, m dòmi ta. E m pa itilize sa sèlman pou m manje, m konte lajan. Sa vle di fò m swiv ou? Fò w travay. Si w vle reyalize yon bagay nan vi w, fò w travay. Sègo, men sa w ap fè pou mwen. Etan done ke ou konnen m pa anba souvan, ou menm ou gen le devwa pou al pran yon ti enfo de demwazèl lan. Sexy an e pa pi gwo, sexy an. W ap pran yon ti enfo de li pou konnen kisa l renmen, kisa l pa renmen e kiyès li ye. Tankou nan ou menm, etanke gason, ou ka eseye al kontwole l pou konnen si l renmen ti flè. Ee-ee-ee-ee, ban m di w yon bagay. Depi youn nan yo ta apwoche m, m pa bezwen konnen si se maryaj ou pral fè, si se legliz ou pral, m ap koke a wi. Sègo, M pa nan rans non. M p ap souzestime moun, men ou menm, ou poko nan kad sa. Fanm ki pou ay mwen k ap chèche l pou ou. Ok, sa w pral fè pou mwen? Chèche tout ti enfo de demwazèl lan, epi vin avè yo pou mwen. Epi lè konsa m ap peye w, m ap byen peye w. Ok? Ou p ap vòlè afè moun ankò. Wa sispann drive non w nan tout zòn nan, mache manje kay moun, wa sispann fè sa kounye a paske w ap gen bagay pou fè. Metye pa bliye, metye, metye, metye. Sègo, ale! Al jere tout bagay. Bon, wè la? Enben ban m yon ti avans non. Pita w ap vini mouchè! Pita m ap kite kòb pou ou. Ou konnen fò n sòti. Epi fò w retire jan kany sa yo sou ou Sègo. Ni arèt sa w vòlè nan pòch mwen. Si se dèyè m te sot tire avè l, ou ta di m sa w ta pral fè avè l, vòlè. Ok. Sègo! A vos zòd kòmandan! Kounye a sa w ap fè la? M ap pwòpte la ma. Michlove, m pa janm wè w lave veso la pou l pa gen move sant non. Ou genlè pa mete klowòks nan dlo w ap rense veso yo. Sèl yè m pa t met klowòks non paske klowòks la te fini m pa t gen tan di w sa. Ok. An palan de sa, m gen yon bagay m te byen bezwen di w. Men mwen wi ma. E pa m tande avan yè. M pa ta swete mal pou ou ok. Pa wè moun nan nan lari an li gen bèl prestans, ou wè l sou machin pou panse se yon afè. Non, li gen dwa lwe machin nan pou l fè show off. Ou pa konnen. Èske w konprann sa m vle di w lan? M vle w pran tèt ou. Ou se yon bèl tifi, pran tèt ou, rete lekòl epi w ap wè kòman tout bagay ap oke pou ou. Ebyen ok manman. Men sa k pi dwòl la, kote m poko janm fin pale ansanm avè w. Mesye a fin, ou konnen m te moute sou machin mesye a, l te depoze m douvan lakay la. Oh oh, ou kwè pandan kòmsi l ap antre, men m pa konn sa mesye a ta pral fè ansanm avè m. Kòman sa? Ou kwè Sweet Love te gen yon dlo veso nan men l li voye l sou mesye a? Oh! Rich Love ki fè yon bagay konsa? Wi manman, m tèlman sezi bagay sa. Kòman non, m pa ka konprann. Kòman l voye dlo sou mesye a? Wi, yon dlo veso pandan mesye a nik depoze m, m pa konn sa mesye a ta pral fè l voye dlo a. M kote a m tèlman wont manman tout rad mesye a sal a dlo veso. Avan yè li gon moun ki vin depoze l la. Ou voye dlo veso sou li. Ki dwa w pou fè sa Michlove? Mwen e pat fòt mwen non m pat wè si mesye a tap vini, bagay la bouche manman, m te vle al mete dlo a jete dlo a deyò a pito. Ou pat wè si l tap vini, wè lè wap jete yon dlo se nan lari wap jete ou sipoze gade anwo ou gade anba anvan w fè sa wap fè a. Bon Michlove, ki kote w jwenn avèk jan de edikasyon sa? E kot fanmi papa w yo wi ou pran l? Ma e pa fòt mwen non ma, Ba lavabo a, li bouche ma. Kounye a m pran dlo a pou m al jete deyò. M pa t wè si Natou t ap vini avèk zanmi l lan. Espre w fè, se paske se Natou ki fè w fè sa. Ou te bezwen pou nou rete nan menm sa nou te ye a la? Kiyès ou panse mesye a ye? Ou pa panse lòt semèn yo la e li k pral leve nou atè a? Man e pa fòt mwen vre non manmi. E pa fòt mwen. E pa fòt ou? Non. E pa fòt ou? Ou mèt kwè m manman, e pa fòt mwen vre non. Ou konnen m pa t ap fè sa. Ou rayisab, ou rayisab, ou rayisab, ou la w ap di, w ap plede di e pa fòt ou, e pa fòt ou, e pa fòt ou sa. Gade lè tifi a. W ap jwenn avè m tande. W ap jwenn avè m. Posib w avè m.